Pou mwen menm, m pa satisfè de viktwa paske nou te dwe fè plis, nou antrene pou sa, nou fè anpil efò pou sa, nou te dwe fè plis ke sa. Nou pa t atann avèk grenn gòl la, nou te atann avèk plis ke sa. Menm si nou fè viktwa, men pou mwen menm m pa satisfè pou viktwa paske nou te dwe fè plis. E m pa satisfè de jwèt la tou, paske nou te bay vi nou nan antrènman e nou te panse nou t ap vin fè plis ke sa. Men malerezman, sa nou te atann nan, nou pa jwenn li. Ou pa satisfè ki kote nan jwèt la ou pa satisfè? M pa satisfè pou gòl nou fè a, paske nou te dwe fè plis. Men pou viktwa a, m byen kontan pou viktwa a paske m te swete nou fè viktwa, men se pa avèk yon grenn gòl. Ou te vle make plis gòl posib? Wi, m te vle make plis gòl posib, men malerezman, m pa t mete tout mwen menm pou m te ka fè sa. Objektif la pou jodi a, li pa t yon grenn gòl? Non, objektif la pa t sa. Nou te atann a plis gòl toujou. Make plis de but posib. Wi, toujou. Ok, mentnan, kèlkeswa fason, men se yon bon rezilta kanmenm pou ekip la. Wi, men se yon bon rezilta, men nou te vle fè plis ke sa. Nou te vle fè plis ke sa. Wi. Mentnan, nou bat Lensco 1 but à 0, e m wè ekip la la nan jounen ki te pase yo, nou pran katon wouj, jounen sa nou pran katon wouj, kisa ki eksplike sa? M pa ka eksplike sa a 100%. Paske jwèt la e konsa li ye, e fò gen fot ki fèt, e fò timoun yo make, e pafwa lè gen timoun k ap make, li fasil pou yo jwenn katon, pou yo jwenn katon ni jwenn katon wouj, paske se yon match foutbòl li ye, ap toujou gen sa ladan l. Ou gen 2 jwez trè enpòtan ke w p ap gen nan final la. Kòman w wè sa? Kòman nou pral travay pou nou konble vid sa yo? E pa dimanch final la, wi, se sa, ann ale. E 2 jwez sa yo, yo enpòtan pou nou anpil nan match la. Paske se yo menm ki ede nou, se yo menm ki ede nou. Kapitèn nan p ap la ansanm avè nou, li pa fè nou plezi ditou. Paske se li menm ki ede nou lè n ap jwe. E se akoz absans li ki fè jodi a nou manke konsantre nou sou jwèt la. Ok, e si w gen yon mesaj pou tout moun k ap swiv ou la devan kamera Mode Info 509, e sitou pou dènyè rankont ke n ap jwe dimanch. Mesaj mwen pou yo, e mwen kontan dèske y ap swiv nou, mwen kontan paske y ap ankouraje nou, e se yon bon bagay lè y ap ankouraje fi jwe foutbòl, se yon bèl bagay li ye. E m renmen lè fi ap jwe foutbòl e m renmen foutbòl. Tout rèv mwen se pou m vin yon gwo foutbolez e se sa fè m ap bay tout vi m pou m antrene. E mwen di mèsi avèk tout moun k ap ankouraje nou, kit lòt bò dlo, kit isi, kèlkeswa kote nou ye, mwen di nou mèsi anpil pou ankourajman nou. E m ap swete, m swete ke n ap toujou ankouraje nou kèlkeswa sa ki ta rive. E m pwomèt nou ke n ap fè plis ke sa nan pwochèn match la. Mèsi. Mèsi. 509, servir d'abord le pays.